nou deside nou mete yon konsèy de 3 manm ki pral dirije peyi a. 1, Kòmandan an chèf nou, Senatè Guy Philippe, prezidan konsèy la. 2, Maître Durin Junior Durin, manm reprezante lakou de kasasyon, lajistis an jeneral. Madam Sainvil Villier, manm reprezantan legliz, les religieux d'abord, inivèsite e sektè fanm. Donk se 3 moun sa yo ki pral gen destine peyi a nan men yo ensesamman pou ke sòti peyi a nan sitiyasyon difisil ke nou ye jounen jodi a. Konsèy sila a ap gen de responsabilite 5 pwen pou ke li pèmèt nou retabli, mete peyi a, remete peyi a sou ray touswit. 1, L ap retabli sekirite nasyonal, le redressement économique et la sécurité alimentaire. 3, la question constitutionnelle. 4, le renforcement institutionnel. 5, les élections pour le renouvellement du personnel politique. Donk, se 5 gran pwen sa yo, apati de tout lòt peti ta yo ke y ap genyen pou yo entèveni pandan peryòd tranzisyon an, pou yo kapab remete peyi a sou ray touswit. Peryòd tranzisyon an, konbyen tan? Sektè ki ap siyen akò yo avèk le gouvèneman, paske yo menm y ap genyen pou yo chwazi yon premye minis ki pral kontinye pale avèk tout sektè nan vi nasyonal la e entènasyonal pou ke yo chwa, pou yo mete yon gouvènman sou pye, e lè sa a, yo pral defini pou konbyen tan, selon jan ke y ap retabli lòd e lasekirite nan peyi a, pou yo fè eleksyon touswit, pou tout enstitisyon yo reprann eskanp figi yo. Jean Hilaire Lundi, revèy se yon, alò, revèy se, di revèy se di Guy Philippe. Donk, èske 3 moun sa yo site la, asavwa Guy Philippe, jij Duret e madam doktè Sainvillier, èske nou kontakte yo, nou mete yo okouran, yo di nou yo dakò pou anbwate le pa? Nan minit m ap pale avè w la, kòm ou konnen Ayiti, e m ap di w wi, tout moun okouran, tout moun dakò. Si yon moun ta dekline, l ap pran responsabilite l pou l eksplike poukisa l dekline. Men pou le moman nou pa gen sa, tout moun dakò, tout moun konnen l, ke 3 pèsonalite sa yo ke m sot site la, yo se deja moun ki deziye pou y al goumen pou n retire Ayiti nan sitiyasyon katchouboumbe sa a, asasen Ariel Henry a ekip li mete peyi a.